date du 7 février 2021, gen de nèg anndan pouvwa a, ou wè k ap goumen. Gen de nèg anndan pouvwa a ou wè k ap goumen. Men gen ladan yo tou se odas y ap fè. Sa e klè. Men se nòmal paske madanm mesye se yon batay politik. Y ap jwe marèl. Wi, y ap jwe marèl. Y ap jwe marèl. Y ap jwe marèl. Ok. Men, kòman di n, se yon batay politik, se moun ki pi fò a, an tèm de rapò de fòs, ou la, k ap toujou genyen. E se nòmal pou yo goumen, pou yo rive 7 fevriye 2022. Mentnan, se ki fòs kontrenyant ki ka fè ke yo kanpe 7 fevriye 2021? Mentnan, yon moun tankou ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, kisa k ap pi bon pou li, pèp atè tout? Pa egzanp. Èske se yon tranzisyon k ap bon pou prezidan Martelly oubyen èske se eleksyon avèk Jovenel Moïse? Prezidan Martelly, l'équipe du président Martelly. Alò, gen yon kontras nan bagay sa. Paske se pouvwa l ki la. Paske li nan se pouvwa l. Premye bagay se pouvwa l. Li nan sitiyasyon de dega. Wi. Sa k ap bon pou li. Premye bagay se pouvwa l. Pouvwa PHTK. Kòrèk, kòrèk. Li la. Kòrèk. Mentnan, yon pouvwa PHTK ki te an difikilte sou prezidan Privert, malgre sa, ou wè se li menm ki met prezidan l. Kòrèk. Li te an difikilte, li pèdi pouvwa a. Li pa rive fè eleksyon yo remèt Privert, li vin fasilite l. Mwen panse ke mòd sa, ou sa te pase prezidan Martelly, Privert vini, epi prezidan Jovenel vin pi alèz la, m gen enpresyon nan tèt mwen, e yo pwone l. Gen moun PHTK ki pwone l. Yo menm, se sa yo ta renmen k rive ankò. Sa vle di ke pou prezidan Jovenel, pou PHTK an difikilte, pou PHTK jwenn chans pou l retounen ankò. Wi, se klè. Ou konprann sa m vle di w la? Trè byen, trè byen, trè byen. Se menm chema sa a, se menm chema sa a yo vle repete. Sa vle di, anpechman PHTK fè eleksyon kounye a, pou vin ak yon tranzisyon, yon tranzisyon, vwala. Epi pou yo retounen. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Piske se li k sot pase, trè byen, trè byen. Yo jwenn avantaj la. Pou yo menm se refleksyon sa k ap pi bon pou yo. Donk se menm ka de figi sou Privert la. Wi. Prezidan Martelly kite pouvwa an fevriye. Se ka de figi pa yo li ye. Jisteman, ka de figi pa yo. Se yo menm ki pwodui li. Egzakteman. Konprann wi. Byen si. Paske lè w pa ka fè eleksyon nou. Ou pwodui yon tranzisyon. Ou pwodui. Ou konn kisa w ye? Trè byen. Ou se antidemokrat. Non, klè, ou klè, ou klè. Sa vle di se yo k pa ta dwe la, men se yo menm ki retounen. Kòrèk, kòrèk. E jodi an, pou yo menm, se sant sa yo pran. Piske kou a te pase byen, pou yo menm, alò, pou les proches du président Martelly, ki sont des PHTK, enben, yo vle se konsa pou l fèt. Paske si se prezidan Jovenel ki reyalize eleksyon, li p ap bon pou yo. Li ka difisil, li ka difisil. Mentnan, se yon pouvwa k ap jwe yon jwèt, e m panse se yo menm ki premye jwe jwèt sa a konsa, y ap jwe l byen an. Jiskaprezan li byen pou yo. Wi, jiskaprezan li byen pou yo. Paske yo divize an de, gen menm ekip pouvwa menm PHTK ki kont PHTK parèy yo. Sa vle di sa k pwòch Jovenel yo pou pa reyalize eleksyon. Mentnan, ou konnen ki sa k fè yo gen dwa jwi de sa, se paske popilasyon an pa konprann. Yo pa konprann. Koute Louko, demokratikman, si w gon pouvwa nan men w, ou pa menm ka reyalize eleksyon, vous êtes antidémocratique. Wi, wi, se klè, se klè, se klè. Bon, kòman fè se ou menm pou ta vin gen eleksyon ankò a? Ou pa ranpli devwa w. Ou ranpli devwa w, ou pa gen kapasite, lentèlijans demokratik pou ranpli l. Kòrèk. E malgre sa, ou wè se yo gon fòmil. Yo gon fòmil, wi. Se la politik. Donk PHTK gon fòmil, lè se pa li menm ki la pou l genyen. Kòrèk. Men, an gwo, ou pa janm pa la. Paske, pa gen prezidan ki pa prezidan, se pa yon koudeta ou pran. Kòrèk. Depi se 84, ou toujou, ou toujou, ou gen, ou toujou gen pouvwa. Kòrèk. Sa vle di ke si prezidan Jovenel rete nan peyi a, li pa prezidan ankò, prezidan k swiv li a, li toujou gen pouvwa. Li toujou gen pouvwa. Li toujou gen pouvwa. Kounye a toujou gen pouvwa, li gen tout liks yo, li gen tout Nou genyen, nou genyen kolonèl Himmler Rébu kanmenm, ou konnen sa se yon deba ki ase enteresan. Se pouvwa li, se pouvwa li. Kolonèl Rébu, anfèt, pito m rele w sou, li p ap tande. Donk, n ap pran kolonèl Rébu avan, e apre sa n ap retounen sou Sen Lwi di Nò a. Kolonèl Rébu, m ap rele w sou telefòn epi Se yon kontras, monchè, se yon bagay paradoksal li ye. Trè byen, trè byen. Paradoksal, men. Se entelijans popilasyon an ki pase kòm, m te kab di w kòm nayivte. Trè byen. Ou konprann sa m vle di w? Trè byen. Paske se pa yo ki ta dwe ankò benefisye de sa. Wè si w fin pran yon kanè, popilasyon an ba w kanè. Vous êtes antidémocratique, sa vle di ou se moun ki pa respekte nòm demokratik. Wi, wi, wi. Li pa ta dwe nan w ankò. Mentnan, m ap di madanm, mesye, deba n ap fè maten an li trè enpòtan. Ok? Paske si se prezidan Jovenel Moïse ki òganize eleksyon kounye a la, m pa di l ap difisil pou ansyen prezidan Joseph Michel Martelly non. Men, pral gen anpil kout ponyèt. Non, PHTK p ap ka konprann. Pral gen anpil kout ponyèt. Nou fè analiz. Men si gon tranzisyon, prezidan Martelly nan tranzisyon, pandan tranzisyon donk li pozisyone l, ok, lè sa a, Tranzisyon, moun ki, anfèt, tranzisyon an, se li ki pral mennen nou donk a eleksyon an. Lè sa, chans prezidan Martelly donk ap vin. Li pa ta dwe gen chans menm. Men se sa m di w, se sou feblès oubyen nayivte. Konpreyansyon popilasyon an. Piske se li ki gen pouvwa. Non men, ou gen pouvwa. Se paske ou pa ka. Ou pa ka ateri. Kòrèk. Men si ou pa ka ateri, ou pa ka, se ou pou ta vin pran benefis la apre 1 an, 2 zan. Kòrèk. Se yon kwa wouj ou ta dwe pase. Li ta dwe. Antidemokratik. Li ta dwe. Ou pa, koute, se enkonpreyansyon de demokrasi ki fè ke ou pa ka reyalize eleksyon. Ou ta dwe menm jije. Èske nou wè sa, wi? Ou pa respekte yon seri de nòm. Men piske yo benefisye de pase Privè a, de prezidan Privè a. Donk se senaryo Privè la donk k ap repwodui la. Se li menm yo repete. Paske li bon pou yo. Li bon pou yo. Donk sa ta vle di ke PHTK pase, m ap pale w nan moman sa a, dan lè ventèn oubyen kenzèn dane yo, kòm lekip pli entèlijan. Trè byen, trè byen. Ok. Kolonèl Rébu, byenveni a Maten Deba. Se si ke deba sa a enterese w. Monchè, se yon bagay ou sot di la, fò w repete l nan tèt pèp la epi bay 3 kout klòch dèyè l. Mèsi. Mèsi anpil. Bagay ou sot di, bagay sa ap abouti a yon entèvansyon kanmenm nan. Wi, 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 wi. Lè w fini, m ap ba w yon referans. Bagay sa a di gen anpil moun ki pa remake sa. Al pran dènye fraz sitasyon prezidan an te fè nan diskou l te fè Loni an. Trè byen. Ou gen nèg yo la, fè yo fè rechèch la pou ou. Dènye fraz prezidan an te fè nan diskou l la nan Loni an. Trè byen. Epi repete sa w repete a, bay 3 kout klòch dèyè l. Se sa m t ap di. Mèsi anpil, Kolonèl Rébu. Mèsi anpil. Bye bye. Mèsi anpil. Bon travay. Mèsi anpil, mèsi anpil. Alò la, wè, fòk mwen di n sa se moun k ap analize menm jan avè nou. Oke. Alò se sa pou n konnen an wi, madam, mesye. Non, men se analize. E se dimansyon sa pou genyen an. E sa fè Maten Deba nou toujou an avans. Alò nou analize sitiyasyon sekiritè la la jodi a, madam, mesye. Nou pa di nou gen rezon tou, non. Non, nou pa di nou gen rezon. Nou pa di nou gen rezon. Se konsa nou wè l. Nou gen dwa, nou ki chita lakay ou ka wè l yon lòt fason. Ok? Ou ka wè l yon lòt fason. Kolonèl Rébu ki rele a, se fason ou wè l. Li wè l, li wè l, li wè l, li wè l. Mentnan, ann ale. Fò de tout analiz sa yo ke n fè la, jodi a prezidan Jovenel Moïse ap chache yon minimòm akò. Kit li jwenn minimòm akò a, bon, n ap travay pou li. Yè maten, nou te fè yon emisyon, nou te poze pwoblèm opozisyon. Kiyès ki opozisyon, kiyès ki pa opozisyon. Men nou te ale dè non nou mete sou tab la, nou te mande èske moun sa yo pa nan opozisyon, e nou te klè dakò ke moun sa yo efektivman yo nan opozisyon. Mentnan, kit sa nan ke kit sa li jwenn akò minimal la, jodi a Jovenel Moïse bezwen lòt premye minis e l ap travay sou sa jodi a la. Aprè lanmò papa a, aprè petèt antèman papa a, ou ka tande ke peyi a genyen yon nouvo premye minis. Madam, mesye, se premye minis sa a, si tranzisyon l ap antre ladan l, ki pral chèf tranzisyon. Paske la nou pral rete nan akò. Nan akò a. Ou panse y ap gen akò vrèman? Ebyen se sa m di w. Si gen akò se pa prezidan Jovenel k ap fè chwa. Non, tande, mwen di w sa, yon akò minimal. Ah, minimal? Wi. Ah, wè sa fò w peze sou minimal la. Avèk moun ke nou te idantifye yè yo. Ah, ok, ok. Ki yo menm tou fè pati de lopozisyon. Wè, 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 wè. Se pa bliye, madanm, mesye. Jwèt ki gen la se yon jwèt pou 50 an. Paske si Jovenel Moïse pa prezidan demen maten, e ke se yon lòt moun ki vin monte prezidan ki pa nan kesyon Jovenel Moïse, tout moun sa yo riske al nan prizon. Tout moun riske al nan prizon sou kesyon dosye Petro Caribe, epi yon pakèt lòt dosye ankò. Donk jodi a fòk yo jwe. Ok, pou yo asire aryè yo. Konprann byen, madanm, mesye. E m toujou di l, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Mentnan, lekip ki anfas ki se lopozisyon, èske kounye a yo gen matirite, yo gen kapasite, èske yo osi entelijan pou yo konprann sa n ap di maten an la? Mesye dam, fò nou aprann wi. Fò n konprann wi, fò nou gen entelijans pou nou konprann sa n ap di maten an, pou n ka konn kijan pou n pozisyone n. Ti nèg konn dakò yon bagay, men, tande, ti nèg konn dakò yon bagay, men li pa dakò nan bouch moun li sòti a. Kòrèk. Sa vle di li te gen dwa dakò pou vre. Wi, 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 pa okipe yo. Pa okipe yo. Mentnan, si w pran analiz ke m fè a, ou ka wè ke 7 fevriye 2021, e ke prezidan Jovenel Moïse klè di ok, bon, ok, manda l fini. Mentnan, kisa opozisyon gen li menm kòm pwopozisyon? E ke se premye minis lan ki pral asire, donk, rès, ou di mwens ki pral asire, kòm nou ka di sa, ki pral pran kontwòl sitiyasyon an. Epi yo gade premye minis lan li menm li vin prezidan, oubyen yo chwazi yon prezidan ba li, epi ekip sa pral gen pou l òganize lèzeleksyon. Fè konstitisyon epi òganize lèzeleksyon. Donk m espere ke sa nou mete la sou tab la, nou menm nou kontinye reflechi sou li. Ok, fò nou kontinye reflechi sou li. Men gon bagay ki enpòtan ke mèt la tout fè nou konprann, ou di nou, se senaryo Privè la ki kapab repwodui la, ki se mak fabrik phtk. Phtk. Klè. Sa di ke w tonbe nan tranzisyon, epi tranzisyon se li menm ki fè eleksyon, ki bay yon kandida phtk. Phtk. Phtk la. Jodi a, Michel Martelly kòmanse prezidan de la Repiblik. Èske se si Jovenel Moïse, si se li menm ki fè eleksyon an, èske l ap pi bon pou prezidan Martelly oubyen si se tranzisyon ki fè eleksyon? Non, klè, li p ap pi bon pou li. Klè, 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 klè. Donk li menm l ap jwe ak tout ekip li. Dayè yo pale, yo fè reyinyon. Yo pale. Non, li klè. Wi, se klè. Li klè. Se klè. Se si w pa gen relasyon avèk yo. Trè byen. Donk, yo pa bezwen prezidan Jovenel reyalize eleksyon. Wi. Men, lè y ap di sa, gen yon bagay ki echape yo. Swiv yo byen, gen yon bagay ki echape yo. Yo pa wè se phtk. Konprann? Trè byen. Yo pa wè se phtk k ap bare phtk. Wi, yo pa wè sa, wi, yo pa wè. Se sa w ap la, e konsa pou ni opozisyon ni popilasyon. Bagay la ka chanje nan men yo wi. Koute, men, koute, ni opozisyon ni popilasyon, ou ka di opozisyon, men ou ka di popilasyon tou. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. An nou di popilasyon. Kòrèk. Kòm pèp se lakanay, se sa yo toujou di, Kòrèk. Fòk ou gen lidè pou mennen l, enben, ou ka di ke fòk nou ta pran leson de sa, phtk fè nou kado l kont li, fòk nou te ka sèvi avè l kont li. Kont li, kont li, wi. Wi, men pa bliye jodi a, madanm, mesye, m pa konnen, nou mèt fè sa nou vle, phtk jodi a, li gen lajan, li gen zam. Ok? Li gen lajan, li gen zam, e se li ki sou pouvwa. Lavalas pa t gen zam, li pa t gen lajan. A men sa m di w. Wi men fò te gade ekip ki te anfas Lavalas la tou. M dakò. Sa di ke eleksyon nou pral pale de li a la, madanm, mesye, se kout zam avèk lajan li ye. Pa gen pa gen dout ladan li. On nèg ki di w pral nan eleksyon fò w prepare w. Eleksyon n ap pale de li a, pwochèn eleksyon an la se kout zam avèk lajan li ye. Paske phtk pa pral kite w pran bagay la nan men l la non, mwen m di n sa deja. On phtk pral pèdi pouvwa la a, non, fò pral gen gwo goumen. Paske si phtk pèdi pouvwa, gen anpil ladan yo k pral nan prizon. Sa ta vle di gon branch nan phtk, daprè sa w di a, sa ta vle demontre ke gon branch nan phtk ki amè kont moun ki vle reyalize eleksyon. Men ekoute, jodi a la, se pa. Reyalize eleksyon la, li pa bon pou yo. Non, se pa ti enterè, se pa ti enterè ki gen la, se pa ti enterè ki gen la. Se pa ti enterè ki gen la. Mentnan, la kesyon, èske Jovenel Moïse pral fè koub la? Èske li pral kase chenn sa a? Ah, se sa le deba. Men lè l pa reyalize eleksyon, li pa bon pou achiv li. Ah, mon frè, ekoute, li pa bon pou achiv li. Pèsonèlman. Ah wi, pèsonèlman. Prezidan Jovenel Moïse. Prezidan, la m ekate PHTK. Trè byen, trè byen. Sa m di w. Paske li menm li gentan pa Ah wi, le prezidan Jovenel Moïse. Li pa antre eleksyon nan kredi ke li te dwe genyen nan manda l la, nan misyon l la, li pa bon pou li. Li pa bon pou li. Èske si l gen nouvèl anbisyon, nèg la fin prezidan la, li gen kòb, li gen nouvèl anbisyon. Donk li gen dwa reyalize eleksyon, zafè prezidan Martelly pa ka reyalize eleksyon, li gen dwa vle antre sa nan kredibilite l. Men se sa m di w, èske l ap kase chenn nan, kase chenn nan vle di kisa? Pa okipe moun phtk yo epi li menm li fè eleksyon l. Epi jan l pase, l pase. E ke tout moun al patisipe ladan l. Dayè avantaj. Men, kòman di n. Dayè avantaj ap gen Louko, chak prezidan vini yo fè pati politik yo. Wi, wi, se klè. Donk kòman di nou, pou n antre nan demach sa, fòk li gen yon entèvansyon militè. Konprann mwen wi. Paske se sèl entèvansyon militè la ki pral rasire l ke l gen yon klima de sekirite nan peyi a. Epi li ale vè lèzeleksyon. Mentnan ke PHTK kòm pati politik demele, demele, demele wèl nou, vin patisipe a menm tit ke nenpòt ki lòt pati politik nan eleksyon pa l la. Epi sa k genyen, sa k genyen, genyen. Misye Martelly pase, bravo. Li pa pase tou, pa gen pwoblèm. Èske l pral fè sa? Epi lè w ap tande, w ap tande nouvèl pati politik de. Wi, de Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Wi. Kòman l ap rele? Platfòm. Non, se platfòm. On platfòm l ap ye kanmenm. JV. Li ka fon, li ka fon platfòm. Adwè Zephirin, bagay, li ka kandida tou. Ok? Bon, antouka.